Bonjour. Bonswa. Non m se Eva. Non pa m se Yves. E se yon plezi pou nou avèk nou jodi a sou platfòm Financial Excellence 2030. Nan ribrik ke nou rele Sa w pa konnen, pi gran pase w. Sa w pa konnen ka antere w. Sa w pa konnen ka fè w tout bagay. Ok. Jodi a nou pral pale de Cashback 20. Poukisa tit seri sa a se Cashback 20? Ki bi nou? A ki moun nou vle pale? M pa t menm te bezwen di sa menm. Si w konprann mwen, sèke se avè w m ap pale. Kisa nou vle reyalize menm nan seri sa a? Nou pral esplike tout sa. Si w enterese konnen, rete branche. N ap pran yon ti poz pou n retounen toutswit. Nou retounen. Mèsi paske w rete branche e nou vle di w mèsi davans tou paske w abòne ak chanèl sa a e w pataje enfòmasyon ke n pral bay la yo avèk tout moun ke w kapab, avèk tout zanmi w. Ou poko fini. Nou te pwomèt zanmi nou yo ke lè nou retounen, n ap di yo ki kote koze Cashback 20 sa a soti. Cashback 20. Ok, Cashback 20 se yon istwa ki vrèman pèsonèl a fanmi nou. Paske nou gen 2 pitit fi. Kounye a yo teenager, 16 an, prèske 14 an. Men depi lè yo gen blòk 9, 10 an nou te eseye entwodui yo a itilize sèten financial instrument ke nou genyen, tankou debit card. So nou mete yo ba yon debit card ki link avèk bank account nou, ke nou ka kontwole. E lè n soti avè yo, lè n al achte, dèfwa nou kite yo achte ti bagay, aprè nou kite al peye avèk debit card, nou kite al peye pou kont yo, menm si n ap veye yo. Ou konprann, nou renmen y ale nan self checkout yo, y al peye. E se konsa, 2 zan de sa, ti pitit mwen te gen 11 an alepòk la, al peye, lè l sot peye, li tounen, m wè l vin jwenn mwen kè kontan, kè kontan avèk yon biyè 20 dola nan men l, kòmsi m ta di w li fèk genyen nan loto. Papa, m kontan, yo ban m machin nan ban m 20 dola. M di, oh, machin nan ba w 20 dola, kote w jwenn 20 dola sa pitit li? Ou si w peye? Li di m, wi, m peye, m peye. Li montre m fich la. E machin nan ba l 20 dola. M di, kòman m fè machin nan ba w 20 dola? Li di, wi, lè fini an, li di m, machin nan di m, Èske m vle lajan? If I want cash back, si m vle cash back, m di l, m peze sou 20, epi l ban m 20 dola. Papa, m kon li kontan, kontan l peye, li kòmsi l sot genyen nan loto. M di l, m rete, m di, cheri, tann mwen, tann mwen, tann mwen, 20 dola sa l ba ou a, cheri, se pa ba ou l ba ou non. Se nan lajan w li soti. Se pwòp kòb pa w li ba ou. Li di, kòman kòb pa m nan? M di, wi, se kòmsi se yon debit card ou genyen. Ou sonje m te esplike w, debit card, se sou bank account ou li kole. Tout kòb yo ba ou, se ladan l li soti. Se di, se pwòp kòb pa w li ba ou. Li pa t vle kwè m, m te oblije rale telefòn mwen, m montre sou online banking mwen, men ni cheri, wè, men se 20 dola sa, e kòb pa w li. E pitit la te mande kriye. Jiska prezan, jiska prezan, depi w pale de, depi w pale de cashback 20, ke la kriye. Wè, li panse pa se te lajan pa l, li se te konn, se pa lajan, se pwòp lajan pa l ke yo ba li. Sa vin fè nou panse tou, m di, mesye, gen anpil moun, sepandan, ki gen 10, 20, 30 an nan peyi a, k ap viv, ki eleve fanmi, k ap peye tout bil, etsetera. Men gen ki still pa okouran exactly kòman règ money fonksyone nan peyi a. Kòman the rule of money. Ou konprann? Kòman règ financial system yo fonksyone, ki pa konnen. Yo konnen cashback, of course, tout moun konn cashback. Men gen anpil lòt bagay ke yo pa konprann, yo pa konn sa k ap pase egzakteman. Donk, sa fè, se poutèt sa ke mwen vin jwenn ou nan kanpay ou vle fè a, pou eseye financially edike tout moun, pitit solèy parèy, moun ki sot Ayiti parèy nou yo. M ka ale pli lwen pou m di w ke lè w fèk vin nan peyi a, gen anpil moun ki konn lwa lajan, yo konn kijan pou yo bati on bon financial foundation, men yo p ap kite w konnen. Paske se konsa yo, se avè l yo sèvi pou yo fè lajan sou ou. Nou konn anpil Ayisyen k ap fè lajan sou tèt pwòp Ayisyen parèy yo. And sa pa fè yo anyen. Lè w fèk vin isit, yo toujou di w, lajan w, se labank pou w mete l, pou l safe. And then yo di w dezyèm bagay pou w fè, pou w ka achte yon ti kay, fò w gen yon credit card. Men ki moun ki di w kijan pou w sèvi a credit card sa a? Oh, nèg pa m. Ou se 300 dola, premye ti credit card la. Oh my God. Ah, monchè. Don't even go there. 2 jou apre sa, nou te dwe 299 dola 95 sou. Oh my God. 2 jou menm? Menm jou a m pran l m al di lòd avè l. M achte rad pou tout fanmi m avèk li. Minimum payment m ap peye 25 dola pa mwa sèlman. Ki pwoblèm? Ok. Ki pwoblèm? Ok. Yo voye yon credit card 200, 300, 400 dola ba ou, ou pran l, ou depanse tout, epi yo di w peye l nan 5 an. Lè w depanse tout la, kredi a rale desann. So w ap pran 5 an pou kredi a tounen. Sa se yon lòt istwa. Se yon lòt sijè. Se yon lòt sijè. N ap retounen. N ap retounen avèk sijè sa. Sa n vle di kòmsi, basically, that si ou pa konnen kòman pou deal a lajan, kòman pou règ lajan yo ye, ou gen anpil chans pou fè tout vi w ap travay pou lajan, san w pa janm gen lajan. That's right. Ou konprann sa m vle di w la? That's right. Se poutèt sa li enpòtan pou nou pale de tout bagay sa yo, pou nou ka atire atansyon kominote nou an espesyalman sou kòman pou n fè pou n bati sa yo rele isi generational wealth la, kote kòman pou n kòmanse bati yon bagay k ap pwofite nou menm, k ap pwofite fanmi nou, k ap pwofite tout moun. M ap di nou byen, background nou toulède a se healthcare professional. Nou fè, mwen menm mwen fè tanto 18 an ap travay nan healthcare. Sa k fè m chanje kounye a, mwen gen yon lisans. Sa k fè m chanje, mwen gen yon lòt lisans, sa vle di m toujou gen lisans nursing mwen. And mesye sa k ap pale avèk nou an se mari m, li toujou gen lisans nursing li tou. Absolutely. But, mwen vin dekouvri yon bagay 2 zan de sela, epi mwen di, oh, mezanmi, gen lak la nan kominote a. Anpil, anpil, anpil. Paske kijan fè nou menm, tout travay n ap travay, n ap redi, gen enfòmasyon. Si nou te konnen l depi menm lè nou antre isit la, kote nou ye jodi a, nou pa t ap la. Oh, nou t ap bokou pli lwen. Nou t ap pli lwen. So, se poutèt sa, antanke financial e professional, e fò m di nou sa tou, mesye sa a gon bachelor degree an accounting. Oh, sa tou, yeah. Enfòmasyon sa yo k la, m pa kwè l te genyen yo konsa. Pa menm jan, wè. M pa kwè l te genyen yo konsa. Fò m di nou ke nou menm, antanke ke pwofesyonèl finansye, objektif nou, se edike fanmi nou yo, peyizan nou yo, piti sòyèt menm jan avèk nou yo, pou yo konnen kòman pou yo peye tèt yo, pou yo ka gon demen miyò. Paske ban m di w byen. Si w gen mantalite a, se premye bagay la pou nou ap di sa. First of all, fò n gen mantalite a pou di, pou deside se sa w ap fè. Ou bezwen mantalite. Ou bezwen gen disiplin pou keep going lè w kòmanse fè yon bagay byen pou kontinye fè l. E ou bezwen gen bon edikasyon tou pou konnen egzakteman kisa pou fè, kòman pou manage lajan w pou mennen l nan bon direksyon. Paske si w gen ni mantalite, ni disiplin e ou gen bon edikasyon tou, non sèlman w ap chanje lavi w, men w ap chanje lavi fanmi w, w ap chanje lavi zanmi w, ou ka chanje lavi tout moun ki otou de ou, e anplis, chanje lavi tout jenerasyon k ap vin aprè. Lè nou pale de mantalite and disiplin, paske fò w konnen, fò w gen yon bidjè. Si w gen 200 dola k ap antre nan men w chak mwa, kijan pou w ale pou w depanse 700 dola? Rès lajan sa k ap mete l pou ou? Credit card, credit card. 25 dola minimum payment, pa gen pwoblèm. Rès lajan sa k ap mete l pou ou? Paske menm si w ap dòmi avèk yon alarm, fò w konnen lè alarm nan sonnen pou w leve. Bon, si lè w leve w fèmen alarm nan, sa k ap pase? W ap dòmi nèt. Si w konnen ke, ok, lajan sa a k ap vini an fò m peye tèt mwen. Ou pa konn sa k pase? M p ap fè videyo a twò long paske l gentan twò long. Dèfwa m konn wè moun devan Walmart la ki gen 75 an, ki gen 70 an, y ap rele welcome to Walmart. Lè m al fè rechèch, ou pa retired lè a 65 an ke yo di w bò isit la. Ou ka retired nenpòt lè w vle. Nenpòt lè w kapab. Nenpòt lè w kapab, nenpòt lè w gen lajan pou w retired. Paske lè w retired, lè w kanpe travay. Sa yon lòt sijè ankò. But, le fè ke m vle w pataje enfòmasyon sa avèk tout moun, and avèk timoun ou yo tou. Paske anpil moun di, ah, nou p ap travay a jèn yo, paske yo panse yo konn tout bagay, lè w ba yo apwentman, ou ba yo randevou, yo p ap vini, yo prezante mal, nou p ap travay avèk yo. Mezanmi! Timoun jodi, granmoun demen. Ou konn sa k fè m renmen travay a timoun? M renmen travay a timoun paske m panse avni demen an se nan men timoun yo l ye. Si nou pa travay avèk jèn nou yo, sa vle di Mwen menm, menm jan m t ap travay 17 an, m pa t janm konnen gon seri de sekrè kache dèyè lajan m pa t janm konnen an. Enben, y ap leve menm jan an tou si nou pa edike yo. Si n pa edike yo, y ap leve menm jan an tou. Mezanmi, nou pa ka al pli lwen. Rete branche. N ap vini ak plis enfòmasyon sou kòman pou sèvi ak lajan. E kijan pou fè lajan travay pou ou. Si w vle sispann travay yon jou, fò lajan w w ap fè jodi a ka travay pou ou demen si Dye vle. Absolutely. Mèsi paske w tande nou. Jan madanm mwen sot di la, n ap vini avèk lòt emisyon k ap ba ou ankò plis enfòmasyon sou finans ou. Mèsi bokou.